W ap eksplike m yon bagay men m di w m dakò men. Ou serye? Kòman m pa serye an. Tout bon, tout bon dakò Richie? Kòmanse retire, retire. Oh non, oh ou serye men. Non, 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 Richie pa fè sa, ah non pa fè sa men. Oh, oh, dat wè zanmi m li yo t ap dakò nou pa ansanm. M dakò. Oh non, non, prank, oh prank, oh. Ah. Ay, wi, timoun. Manke tonbe. Hello guys, it's your girl Miss Camietta. Byenvini sou chanèl mwen an, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou, yon so videyo. Avan m kontinye avèk videyo a, m ap pran le swen pou m remèsye chak grenn moun ki abone avèk chanèl la, ki pataje videyo yo, ki like e ki toujou kite yon kòmantè pou di mwen sa yo panse. Tout son ti pye! E ou menm k ap gade m la ki poko abone, mwen espere ke videyo sa se rezon ki pral fè w abone deja. Byenvini nan fanmi an, ou lakay ou. Sou kabann nan m moute la wi. M tou ranje kamera m. M ap fè prese. Videyo jodi a, jan nou ka wè nan tit la, se yon ti tèt prank. M pa jwe mwen menm. Depi m jwenn moun yo, m tou pwofite yo. M vin fè yon ti prank sou Richie. Timoun, Richie pral ansanm avèk mwen al achte yon bagay. Yon memwa pou m sovgade videyo yo, bagay sa yo. Kounya la, Kounya la, se li menm ki konn kote a. Kounya la, epi li vin chèche m. Li vin la lontan. Li di m al met rad sou mwen, m potko met rad sou mwen. Epi m gon lide ki pase nan tèt an m. M di a, ban m manyen misye non. Men lide a m pa konn si l ap pase. Paske misye te fè yon prank sou mwen. M pa konn si ide a ap pase. Donk, m pa konn si l gentan lage prank li an. M pral pran menm ide sa pou m manyen l. Paske mwen menm m pa dakò moun manyen m. Ou pa ka vin lakay mwen w ap prank mwen. Pandan se tan mwen m lakay mwen m pa ka prank ou. M ap manyen l. So guys, ide a se ke m pral di Richie m renmen l. M pa janm ka di l sa. Pou m wè kisa, kòman l ap reyaji. Si m te, hey, antouka, bon m fè vit. M pa ka byen fè etwa. Antouka, ret swiv prank lan pou nou wè kòman sa pral pase. Misye pa gen pasyans pou 5 kòb non, li t ap rele m la, ann ale, ann ale, ann ale. Pa m pa prese, m sezi wè. So guys, ban m ranje kamera m, m ap tou kite l menm kote a. Zanmi pye m ap fè m mal, lè m moute la m mete l. M ap tou kite l menm kote a konsa pou m tou rele l. Ok? Se mwen menm, ba non. Bagay sa avèk mwen. Li parèt la. Ok, ok, ok. Li bon la. Ti moun, si nou wè m ap swe cho m cho. Sa toutou sa gen? Richie vini m pale w, m prèske fini wi. M prèske fini, m gon bagay m di w vini non. Sa ou pa gen pasyans konsa? M panse Mwen k ap fè machin oubyen ou menm? Chita m gon bagay pou m di w. W ap fè enjoy fè l? Mwen menm k ap fè l? Hein? W ap fè l? Poko fè l kounya ban m di w sa m ap di w la rapid. E wap fache oh, bon menm fini. Ki zen sa? E pa vre monchè, kilè li ye la apèn li 2 zè. Yo poko fèmen monchè. E m gon bagay serye m pale ansanm avèw. M pa konn kòman wap pran sa Richie e m vrèman serye. Donk m swete w byen pran swen w pou w ka konprann sa map di w la. Gade m non oh oh. E, m konn sa. M swete w konprann sa m di w la, donk, pa pran sa mal paske, ou konnen. E, ou konnen m vrèman, m gon santiman pou ou, m pa konn kote l soti. Kite m fin pale non. Camila se yon blag. Kite m fin pale non Richie. Ok. Wi jan m di w la, m vrèman dezole pou m di sa paske se mennaj Dayou ou ye. Kòmsi, depi lòt jou m pa janm, m toujou ap panse avè w, m ap panse avè w, m pa konn sa k pase, m santi m renmen w. M di a, m pa ka kenbe sa nan kè m konsa, pito m di Richie sa, si Richie dakò pou nou fè yon bagay, m pa vle Dayou konnen, nou t ap jis fè yon bagay sekrè. M t ap jis gen yon relasyon sekrè. E, ya, paske m pa ka kite santiman, lè yo di konsa, lanmou pa konn twòp. Lanmou pa gen, pa di men ki pòt li pral frape. Se rete m rete konsa, mwen m renmen w, m ap plede pran santiman avè w menm. Menm nan rèv m wè w wi, Richie. Bagay serye wi. Ou wè m gen kran m vin di w sa. M oblije mete kran. Ou sonje kilè sa m t ap fè yon prank sou ou, bagay sa. Non, bagay prank pa ladann, bagay sa se yon prank li te ye. Men kòmsi, tankou m te ka di w genlè depi apre prank lan, kòmsi m santi pou tout bon fò l fò m gon yon santiman pou w k ap degaje. E kòm m pa t ka di w sa nan prank lan wi. Kòman, bon, ou pa t konn anyen men kan ta. Non, lè w vin di m sa, kòmsi. Ou pa serye menm. M etone, m pa t konnen, se apre w vin di m son prank. Ou etone w fache konsa menm? Non, apre w vin di m son prank, m pa te vle bagay sa. Epi tou, ou konnen dayè ou menm. Men se sa fè m pa vle l konnen wi Richie, kot sa ou pa ka fè yon bagay antre nou? Vre gade men l pa vle gade m, m rann ou malalèz? John, mete m alèz la. Ok, m alèz. Vre gade m Richie monchè ou pa ka malalèz oh oh. Non, serye men, ou wè ta aprè yon prank mwen ta fè sou ou, men kounya la bagay la ou vin di m sa la kounya menm. Ou pa wè sak fè m pran pretèks m di konsa pou al avè m al achte bagay la, e pa paske m pa konn kote a non. E m jis bezwen pou m di w sa, m konn kote a, m te ka ale mwen sèl. M di a, fò m di w sa, fò m mete kran mwen, e pa vrèman m gen kran non, but konnen. M pa kab kite santiman m ap bay m. M vrèman santi m renmen w. M pa kache di w sa. M ap dòmi sa avè w m ap panse. Li pap ka posib. Kòman l pap ka posib la Richie? M manke moso? M pa di w manke moso men pa bliye menm sou m ansanm avèk m ansanm avèk. Men sa fè m di w nou fè sa antre nou, antre nou. Dayè w pap konnen, w mèt kwè m, w mèt fè m konfyans dayè w pap konnen. Se toujou yon mal li ye menm paske yo imajine w. Lespri w pa pran pè menm paske yo. Kòman lespri m pa pran pè a pitit? Se santiman m, se kè m ki pèmèt mwen di. Se pa kòmsi se yon bagay o. Pa fè sa Richie. Kòman non li pa bon Richie? Lè Dayou al konn bagay sa menm li pa li pa Men kòman l pral fè konn yon bagay gade m fèmen pòt mwen fenèt mwen fèmen ki moun ki pral tande yon bagay konsa dayè m ap konprann ou m ap konprann ou m ap konprann ou m ap Ban m di w m pa bezwen pou w rele m chak jou paske m konnen fò w pale ansanm avèk Dayou gen bagay m ap konprann gen bagay m ap konprann men paske m pa vle Dayou konnen e lè nou ansanm avèk Dayou w ap mete w nan yon sans kòmsi pou nou fèt nou pa nan anyen. M jis bezwen konn ti bagay men m vrèman m vrèman m pa vle w fè m wont non e m pa vle w ale san w pa bay sa w panse? Non non non. Oh oh. M fini non. Kòman m fè dan bon m ap di w yon bagay Regine m fini m fini donk se repons ou m ap tann kòman m fè w malalèz la repons ou m ap tann. Banm chache bagay pou met nan pyem tande. Map tann repons ou menn. Kounya la la kot sa ou paka bay lan la. On bagay Dayou pap konnen, Dayou pa pral konn on bagay konsa. So entre nous, ou wè konn jan Roody Roodboy fè mizik li a, li di entre nous. An kachèt di. Donk, yeah. Li pap posib pou mwen. Kòman l pap posib la? Sa l fè pa ka posib? Paske m pa vle pou yon bagay konsa epi pou. Ok, kòm, ebyen ou pral fè sa Richie? M pa pral di l sa, men depi m fè l l ap konnen. Kòman l pral fè konnen an e mwen konnen bagay la m pap di moun nan sa kote la ou pral konnen bagay konsa. M pa renmen sa non, w ap fè m fache la. Mete gason sou kot sa ou pa ka, kot sa ou, kot, kote, kote. Men pa gen pwoblèm. Hein? Hein? N ap retire nou. Ou dakò? Bèl seye? Oh. Sa w fè li? Kòm m pa serye. Ou di w dakò? Non, m di w men. Talè, talè, talè. Kòman w dakò a? Kilè w te dakò sa la? Talè, men tann mwen non. Oh, oh. Talè Richie, chita. Non, m serye la. Oh, bon. Non, chita, oh. Gade, kòman w fè gentan dakò, ou dakò twò vit Richie, oh. Chita non. M poko menm eksplike w. Bon, kounya w ap eksplike m yon bagay men m di w m dakò men. Ou serye? Kòm m pa serye. Tout bon, tout bon dakò Richie? Kòmanse retire, retire. Oh non, oh, ou serye menn? Enben, sa m fè? Ou sezi ou t ap dakò nan yon bagay ansanm avè m fè? Kòman m ap dakò tann tann. Non, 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 Richie pa fè sa, ah, non pa fè sa men. Oh, oh, Dawens zanmi m li ye, ou t ap dakò nan yon bagay ansanm avè m vre Richie, ki jan de moun ou ye? Kòman ki jan de moun? Bon, e ou k di m yon bagay kounya la menm kounya. Epi w dakò, m panse ou pa t ap dakò wi. M dakò menm. Non, m pa dakò. M dakò menm. Chita pa mwen. Oh, gade kòman l ye. M dakò. Non, non, prank, oh, prank, non. Ah, m dakò menm. Oh, prank, oh, prank m ap fè, Richie, pa fè sa, oh, prank m ap fè. Ki bagay prank kòt? Ala gè. Ki prank li ye? On prank m ap fè, wi. Ki jan de moun m ap kite, m ap lage prank lan pou Dayou wè. Non, non, ou gentan aktive m nan menm. Oh, gade kòman l ye. On prank m ap fè, ban m montre w kamera. Oh, gade kòman l ye. Men. Ki bagay prank? Gen lajan nan kamera Richie. Men, sa se li menm. Yo, kalme. Fè videyo a menm, pou ya pa. Richie, wè, men videyo a ap rekòde, ou mete la, ou pa, ou pa son prank li ye, Richie. Kòman li ye konsa? Gad yon istwa, mezanmi, nan, ou wè ka, ok, di m èske ou wè kamera, Richie? Kòman m wè kamera? Bon, kote ou met bagay sa la, èske menm m ap wè l menm? E ou pa wè kamera, ou dakò, Richie? Chanje ide men, ou mèt vini m ap reziye m. Oh! Zanmann ou ye ou serye? Ou pa kam Oh, wè mwen oh. Gade kòman Richie ye mesye. Ou pa kamera ou dakò? Ou pa bon moun non. M pa bon moun. M pral di Darou sa. E ma, e men kòman m ap fè la? M pap lage prank lan, m ap lage prank lan wi. Ou mèt ouvri kamera a pou m. Non pa fè m sa Richie wè m serye ou wè bagay la ap rekòde men. Oh. E pa son antrav ou te, pa fè m bagay konsa. Ou wè son prank m ap fè ou menm ki fè m pa fè m sa. Oh. Ou pa wè kamera epi ou dakò Richie gad kòman l ye. Kòman m ye menm? Bon, on videyo w ap fè, ou fin fè men koupe videyo a men pou. Pa manyen videyo m, m ap kite l la pou Darou wè ki moun ou ye. Ki jan de moun ou ye. Ah rete non alò Richie. Ah rete men rete ah. M pa wè kamera menm. Ou pa janm bon wè bagay la pou kòde menm. Èske ou gentan wè kamera Richie? Bon m al gade videyo a. Bon m di w m pa wè lòt di m wè menm. Kòman ou pa menm kòman ou fè dakò vit konsa? M te tou sou sa menm. Richie ret nan wòl la m pa kwè. M pa kwè non menn. M pa kwè m pa kwè fò m gade videyo a oh. Non m serye m mèt banm bagay lan. Ki jan de moun ou ye? Gade Richie m an soufè. Pa fè sa, pa fè sa. M pa kontan pou m bagay konsa. Ou pa konn de zanman Darou m ye? Zanman Darou? Wi. A di lè w zanmi Darou a, n ap transfè bagay la an prive. Pa fè m bagay konsa monchè. M ap lage prank lan wi, ou chita la w ap pale w ap di tenten nan la. M ap lage l wi. Gen lè w panse m p ap lage l. Enben ok, kontinye pale, di tout sa w t ap di yo la. Gad jan l ye. Mèt vini, m ap reziye m. Men se, oh, Darou pa ka fè w konfyans Richie. Mwen menm ki panse m p ap pran Richie. Nan konfyans ou gen pou gade videyo la ankò. Vini. M gen pou m gade? Pran, pran, pran telefòn mwen. Pran? Pran telefòn mwen. Èske w te. Gen lè w wè kamera? M pa wè anyen, kamera. M pa wè anyen. Men. Mezanmi, si nou wè m te wè yon bagay na di l nan kòmantè, men m pa wè anyen. E, fò mwen gade prank lan ankò pou m wè si Richie wè kamera. Kòman w fè dakò a Richie? Oh, m pa t dakò. Kameta la ta ye menm pou n ale. Men di si m kameta non. Si m kameta. Wi. Mwen avè w kiyès ki prank lòt? Kòman? Mwen ki prank ou? Arèt prank w ap wè se yo k prank mwen. Ou te wè kamera? Men moun yo a di w, ou pa bezwen wè l, moun yo a di w. Non, prank lan, ou konnen fò prank lan fini, swa w di team kameta ou. E pa Richie vle bak mwen. Ou te wè kamera? E pa cho ou te cho? Ponkò, m pa konprann. Genlè Richie gate prank lan, ou wè kamera Richie gate prank lan? M pa wè anyen, e pa cho ou te cho? M pa renmen bagay sans make non, yon ti prank y ap fè sou nou gen t ap gade tout anndan w, yon lè bagay la met bagay la. Fò m tcheke, bon, a kilè sa m vin la m fè yon prank sou ou konsa? Oh oh. Ou nève, ou rayi sou mwen, kounya la ou lè w fè l sou mwen, mwen menm fò m ka konfime si se yon prank oubyen se yon bagay serye. Epi w pran san w ap gade tout anndan kay la ou chèche wè se prank li ye, gad fè tèt a Richie mesye, kounya m p ap di Team Richie non. Team Richie non. Non m p ap di Team Richie, e mwen k ap fè prank an. Team Richie. Kite m. Richie fè m fache. M pa renmen lè moun yo gate prank mwen kon. Team Richie, Team Richie. Reponn mwen non men. Ki Team Richie sa? Guys, m ale tande. Mesye a wè kamera li gate prank mwen wi men. Richie wè kamera li gate prank lan. Gad fè tèt li. Guys, m ale m pral soti. Team Richie men. Non, fò di Team Richie a. Oh. Ok, ok, ok. Si m di Team Richie, fò di Team Carmeta, paske o kòmansman ou te pran. Men nou de ap di team lòt. Non, fò dakò. Non, fò dakò pou antann nou pou nou chak di team lòt. Team Richie, team Carmeta. Nan, di team team pa m nan. Non, w ap di team pa m nan, paske se mwen ki te kòmanse. Mwen ki te kòmanse, Richie pa fè m sa. Gade kòman Richie gen may. Di team Richie. Di team Carmeta avan, si m ap di team Richie. Team Richie. Team Carmeta avan. Carmeta nan. Ale, men di team nan non, Richie, w ap gate prank lan. Team Richie. Di team Carmeta avan. Ok. Ok, team Carmeta. Team Richie. Nou wè kòman, nou wè kòman l pataje prank la avè m? Guys, nan kòmantè, ok? Èske nou wè koze? Timoun m ale, tande, pa bliye si w te renmen prank lan, pa bliye ba l yon like, abòne. Kite yon kòmantè pou di mwen sa ou te panse. Bye bye! Saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just.